Monchè, fèk tonbe, depi w wè m di w m pral ba w koze a nan bon ti mamit. Bon ti mamit, Inyon Ayisyèn an Repiblik Dominikèn e Asirans, donk IDA monchè, se yon bagay ou dwe konprann. Gade, nou la pou n ba w bon jan bakòp, bon jan sipò an premye okazyon. Soti depi nan maladi, tèt fè mal, jiskaske rive nan antèman, pase w konnen kanpè konpè lanmò gen pou l pase, e lè sa a ou p ap nan fè tèt cho non. Paske menm lè w bezwen operasyon, ou etène lopital. E sitou an ka ke moun nan ta rive mouri, enben IDA li menm li la pou l ba w sèkèy, prela, chèz, sik, kafe. Sa vle di w pa bezwen anyen ankò. Depi m di w anyen, anyen, w ap jis antere moun ou san tèt cho. Konsa l ap repoze an pè, l ap konnen l pa kite dèt dèyè. Kidonk, avèk IDA, pwoblèm tout Ayisyen regle. Wi monchè, pwoblèm ou regle. Epi l pa koute anpil, w ap sèlman peye 100 peso chak semèn, si w vle peye l pa kenzèn, e si w vle peye l pa mwa tou, pa plis ke 400 peso non. Kidonk, tout afè w regle. E si ke w ta gen madanm, se nou youn ki ladan l, atravè de ou menm li ka benefisye wi. Pa bliye fanm nan se nan kòt gason an l te sòti non. Sa vle di, tout bagay mele, sa vle di nou melon. Epi lòt bagay, gade, pa bliye ke si w se yon fi, ou nan òganizasyon sa, si toutan ka ke mari w ta mouri, nou prè pou nou ba w sipò de 4 a 6 mwa. Sa vle di, tout afè w regle. Ou p ap gen nat marinad, anyen p ap ba w pwoblèm. Kounye a la, ou ta vle konn rès enfòmasyon yo, enben pran telefòn ou. Rele kounye a menm nan 809 768 95 26. A, jan m wè ou rapid la, w gèlè pa gentan pran non. Se 809 768 95 26. E pa bliye, òganizasyon sa li menm li chita kò l nan El Valle. Depi m pale w de El Valle, m ap pale w de Repiblik Dominikèn. Gade, nou pa limite tou non. Pandansetan m ap di w sa, nou pi rèd ke prezidan an. Antouka, mwen se pase m ap pase, m al nan IDA, epi n a wè lòt bò a. Ey, epi lè m di w m prale a, m pa prale pou kò m non. Pa bliye sa, pastè Samuel Jean Pierre se nou l chita l ap tann. Enben, ann al ansanm, gade, youn pase pran m, epi pase pran m, m ap kanpe sou gran ri a wi. M ap tann nou!